Se Mèt Wilnick Ténor. Jodi a se 27 jen 2025. Administrasyon Trump lan fè konnen ke li p ap renouvle TPS pou Ayisyen. Rezon an, li fè konnen se paske li wè chanjman pozitif Ayiti. Administrasyon an bay moun sa yo 2 chwa. Premye chwa a se depòte tèt ou. Si ke w deside pou depòte tèt ou, administrasyon an ap ba w tikè avyon e l ap ba ou 1000 dola. Dezyèm chwa a se chanje stati w. Mete nan tèt mwen, si ke w te ka chanje stati w ou t ap fè l deja. So an sèl chwa ke w genyen, se fè demann azil. Konnen ke, menm si w gen plis ke 1 an nan peyi a, ou ka voye azil ou ale. Now, gen anpil nan nou ki nan removal proceedings e nou te gen TPS. Akoz de TPS lan, tribinal lan te retire ka nou an nan kalendè a. Si ke ICE rete nou apre 3 out, ICE ka depòte nou. Se poutèt rezon sa, nou sipoze fè demann avèk avoka nou, pou avoka nou fè demann a tribinal lan, pou tribinal lan remete ka nou an back nan kalendè a. Ou menm ki gen kesyon pou mwen, ou te mèt rele m e m ap fè tout efò pou m reponn kesyon w yo. Nimewo telefòn mwen se 866 775 97 71. M ap tann ou.